Onè respè la sosyete, on kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou videyo sa. Resaman m te fè yon videyo epi m t ap pale, m te di konsa ke li bon, kilè li bon, li pa bon pou yon moun kite legliz, e m te mansyone tou nan videyo a ke nou konnen nan legliz nou jwenn anpil moun de moralite, anpil moun de valè, paske se yon reyalite ke li ye. But m ap fè ti videyo sa jis pou m klarifye sa, se pa sèlman nan legliz ke nou jwenn moun de valè oubyen moun ki gen anpil moralite. Se pa nan legliz sèlman. Relijyon fè nou kwè ke si se nan legliz sèlman ou jwenn moun sa yo, si moun nan pa nan legliz, se yon payen, se paske moun nan plen peche, se yon pechè li ye, oubyen moun nan se yon dyab. Menm jan konsepsyon ke tout moun nan fanmi nou se dyab, dyab rasal, dyab rasal. Men pa bliye ke tou, tout bagay konsepsyon sa a soti de relijyon. Pa kont, m twouve ke nan moman sa nou nan tan de revelasyon, nou nan tan de verite, nou nan tan de konesans, nou nan tan Aquarius, kote kòmsi gon velt, kòman di yon velt? On velt k ap leve, on vwal k ap leve, ou ka wè tout sa k anba vwal la, w ap wè tout bagay. So nou nan bon tan pou nou oze pou nou pale de anpil bagay. M te toujou pa ka konprann poukisa ke tout moun nou toujou kòmsi ap priye de dyab rasyal, tout moun nan fanmi nou se dyab, tout moun nan fanmi nou se dyab. Epi finalman m vin konprann. Se poutèt sa li enpòtan anvan ke nou antre nan kèlkeswa konvèzasyon oubyen deba n ap pale, chache konnen oubyen asire nou ke nou prepare non sèlman, se pa sèlman de sa yo di nou, men de sa ke nou menm nou fè rechèch tou. E sesi, menm lè nou pa fè rechèch, si nou mete, si nou onèt, nou pran konsyans, si nou mande linivè an, linivè ap gide nou. M ta swete tout moun fè rechèch, sitou kretyen, moun ki legliz. M toujou di sa, legliz se yon bon kote pou moun ye, paske li gen anpil bagay ki bon ladan l, si l te sa l te ye an vre. Men, ke l bon ou pa, se li ba, se relijyon, se relijyon. Kisa ki relijyon? Relijyon se yon bagay lòm fè. Se yon bagay lòm fè, yo ba w li sou kondisyon yo, sou konsèp yo, epi se tou. So, men an menm tan tou, nou pa sòt, sitou moun ki legliz. Fè rechèch nou sur le, kòman? Le code noir. How do you call it? Yeah, le code noir. M kwè se dans les années 1600, 1676, bon, pi pwòch m te ka di 1724. Fè ti rechèch sa yo sou bagay sa yo. Le code noir, kretyen, whatever. Chache li, n ap jwenn li. Oubyen, yeah, si nou chache li, fè ti rechèch sou sa. Epi n ap konprann, nou ka konpare sètèn choz, gen de repons n ap jwenn. M si e sèten gen anpil moun ki toujou ap poze tèt yo kesyon. Tankou mwen, m toujou ap mande tèt mwen, poukisa tout moun nan fanmi nou oblije dyab, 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 dyab? Pandansetan, kòmsi ann di, m te konn al nan legliz ameriken, whatever, lòt nasyon, menm ke yo te kretyen yo lòt nasyon, men se pa toujou menm ide, konsepsyon nou gen an se pa menm bagay lan. Se paske nou dwe konnen tou, avan relijyon te vini, avan relijyon te vini, nou t ap viv selon nos traditions. Nou te gen tradisyon nou ke nou t ap viv, tou sa. Tradisyon nou se sa k te nou menm, se sa k te idantite nou, se sa ki te koutim nou, kilti nou, tradisyon nou. Lè sa nou te konn viv an sèl. Pa t gen divizyon antre nou. Kounye a, lè relijyon vin antre, lè yo vin pote relijyon ba nou, yo fè nou kwè ke fòk nou batize oubyen konvèti. Se la ke vin gen divizyon antre nou, paske sa k pa konvèti yo vin sanse parèt pou dyab, paske w vin enpi, men sa k konvèti yo vin se yo menm ki pi. Se la tout pwoblèm divizyon relijyon nan peyi nou kòmanse. Se poutèt sa nou wè pwotestan rayi vodouyizan, vodouyizan rayi pwotestan. Se la bagay lan kòmanse. Paske, alamiti yo vin divize nou, yo vin fè nou kwè ke tout sa k pa konvèti, tout sa ki pa batize, se dyab, nou vin wè yo kòm dyab. E menm la ankò, lè pou masak te fèt, se sa k te konvèti yo. Yo te itilize ankò pou detwi lòt ki pa t konvèti yo. Sa vle di ke gen yon sikatri ki vin etabli antre nou, se relijyon ki mete divizyon sa antre nou. Se la pou n konprann tout bagay sa yo. Sa vle di ke li lè li tan pou n kòmanse chanje, pou n kòmanse chanje mantalite nou, kesyone tout bagay. Wi, yo di nou, yo di nou, yo di nou. Yo di tout bagay, yo di nou. Men kisa k di nou sa yo di nou an se sa l ye. Se poutèt sa ou wè nou nan yon tan de revelasyon, nou nan tan de Aquarius kote tout bagay ap devwale. E sesi, linivè li menm, lanati li menm ap reekri istwa. E l ap reekri istwa avèk lè fè, lè prèv, pou nou ka wè egzakteman, pou nou ka konprann tout ti bagay kote yo soti. Paske mantalite sa, divizyon sa yo, nou pral wè kote yo soti. Se poutèt sa m di, tout moun sipoze konprann la diferans ki genyen ant relijyon e la spiritualité. Tout moun sipoze konnen sa. A la minit ou konn diferans ki genyen an, ou konn kiyès ou ye, ou konn egzistans ou antanke èt divin ki vin sou tè sa pou w fè yon eksperyans imèn, w ap wè lavi an totalman diferan. W ap wè lavi an totalman diferan. W ap gen yon lòt konsepsyon de lavi an. Menm lè zafè lè pli senp, tankou lè n ap pale de lanati, lè n ap pale de eleman yo. Ki eleman? N ap pale de van, n ap pale de tè an, n ap pale de dlo, n ap pale de dife. Tout 4 eleman sa yo nan linivè a enpòtan. Tout 4 eleman sa yo nan nou. Te gen yon bann bagay m pa t konprann paske tout bagay lontan te tèlman yon bagay sipèstisyon. Tout bagay te kòmsi gen yon meaning dèyè l. Kounye a, li lè pou n kòmanse poze kesyon. Si w poze kesyon, w ap jwenn repons. Se pa pou san rezon, menm nan Bib la yo di konsa, si w mande, w ap jwenn, si w chache, w ap twouve. Se pa pou san rezon. Paske pa bliye, y a les lois universelles. Epi gen dwa se bon bagay lòm kreye tou sa ki diferan avèk lè lwa inivèsèl. Tout sa yo enpòtan pou nou konnen. Antouka, m te jis vle fè ti klarifikasyon sa, epi m bay de twa enfòmasyon de plis. Men jan m di nou an, mezanmi, tout bagay la se lanmou. Tout bagay lan se lanmou. Pi gwo zam ou ka posede se lanmou. Pi gwo richès ou ka posede se lanmou. Pi gwo zouti ou ka posede se lanmou. Pi gwo pwoteksyon ou ka posede se lanmou. E pi gwo, kòman m te ka di sa? Pi gwo maji se lanmou. Men lanmou sa, li pa ka melanje. Fò lanmou, se yon lanmou ki pur. Antouka, m te vle pataje sa avèk nou jodi a. Ankò yon lòt fwa, onè, respè, paske se sa ke nou merite.